beni nou, frè m ak sè m yo. Nou rann glwa a Dye pou mèvèy li avèk fidelite li anvè nou. E nou salye w nan non Jezi. Nou vin avèk yon lòt kantik pou ou. Se Mon Sauveur, je voudrais être une fleur de tes parvis. Briller pour toi seul, ô Maître, puisque par toi seul je vis. Dans le silence se répandre le parfum de ton amour, dans la nuit obscure attendre l'aurore de ton retour. Mon Sauveur, je voudrais être sur le sentier ténébreux, un faible reflet, ô Maître, de ton éclat radieux. Luire sur la sombre route des cœurs perdus loin de toi, dissiper la nuit du doute par la clarté de la foi. Mon Sauveur, je voudrais être comme un écho de ta voix, pour proclamer, ô doux Maître, le mystère de ta croix. Pour parler de délivrance à ceux qu'assaille la mort, pour consoler la souffrance et montrer à tous le port. Glwa a Dye, nou sot e poyetize e kantik la pou ou, kounye a nou pral chante l à la gloire de Dieu. Alelouya, alelouya. Mon Sauveur, je voudrais être une fleur de tes parvis, briller pour toi seul, ô Maître, puisque par toi seul je vis. Dans le silence répandre le parfum de ton amour, dans la nuit obscure attendre l'aurore de ton retour. Mon Sauveur, je voudrais être sur le sentier ténébreux, un faible reflet, ô Maître, de ton éclat radieux. Luire sur la sombre route des cœurs perdus loin de toi, dissiper la nuit du doute par la clarté de la foi. Mon Sauveur, je voudrais être comme un écho de ta voix, pour proclamer, ô doux Maître, le mystère de ta croix. Pour parler de délivrance à ceux qu'assaille la mort, pour consoler la souffrance et montrer à tous le port. Gloire à Jésus. Oui, mon sauveur, je voudrais être. Sovè mwen vle yon pavi lakay ou. Mande Bondye pou se yon flè nan pavi kay Bondye. Lè w se yon flè nan pavi kay Bondye, ebyen w ap netwaye, w ap bèl, Ou pa yon flè vil, men ou se flè nan lakou. M ta di yon flè nan salon kay Bondye. Pa asepte ou se flè vil, men asepte pou se yon flè kay Bondye. Lè sa malgre pwoblèm yo, malgre difikilte yo, w ap toujou bèl, w ap toujou fre. Lè yo gade w, y ap di, O, kote w soti? Se Etazini w te soti? Non, dlo w ap bwè a, li plis. Ou konprann? Li ka fè w pi fre. Ke w te Etazini, ke w te nan lòt peyi yo, ke w te Kanada, ke w te Lafrans, gade piske w se flè kay Bondye, w ap toujou bèl, w ap toujou fre. Gade, gade moun p ap ka konprann ou, y ap di o, entèl, entèl, kote l sòti? Kote entèl sòti? Pou l fre konsa, paske ou se flè kay Bondye. Anpil moun renmen flè. Lè ou gen flè lakay ou, flè natirèl yo, ou wouze l pou l ka toujou bèl. Lè w gen flè atifisyèl, wè tanzantan w ap lave flè la, w ap lave l, w ap lave po a, gade pou l toujou fre. Ebyen, Jezi pi rèd. Lè w se flè kay Bondye, li la pou li wouze w. W ap toujou bèl, w ap toujou fre, yo p ap ka konprann ou m di w ankò, paske ou se flè kay Bondye. Mon sauveur, je voudrais être comme un écho de ta voix pour proclamer, ô doux Maître, le mystère de ta croix. Lè ou kay Bondye, ou asepte flè kay Bondye, gade ou asepte pou pwoklame pawòl Bondye a. Tout kote w pase, nan lekòl ou, lakay ou, nan inivèsite a, nan katye a, nan mache a, tout kote w ye, pou lavi w temwanye ke gen Bondye paske ou se flè kay Bondye. Èske w resevwa pawòl sa a? Dakò pou w pwoklame pawòl Bondye a nan atitid ou, nan konpòteman w. Ou p ap di, wi m se bon, wi m se kretyen, men parapò a jan w ap viv, y ap di, wi sètènman, sè sa se kretyèn. Se e frè sa se kretyen l ye. Ou kapab te, yo kapab temwaye sa. Ebyen, pran chan sa, beni nan chan sa, ke Bondye beniw, ke l gadew. Renmen videyo, apresye videyo yo. E konsa, depi Bondye mete yon chan sou lèv nou, nou pap chante konsa konsa. Depi l mete chan sou lèv nou, ebyen nap beniw avèl. E mwen menm map beni tou, ke Bondye beniw, ke l gadew. Pase yon bon moman avèk Jezi.